Bonjou, bonswa, sa depan de lè moman ou pral gade videyo sa a. Lajenès, kòman nou ye? A, m konnen kòman bagay yo ye. N ap swiv avèk yon peyi nou genyen k ap fin kraze. Avan n ale pi lwen, n ap salye tout moun k ap koute nou Etazini, Bahamas, Frans, Chili, Brezil, Meksik, epi Repiblik Dominikèn, Ayiti. Jodi an, nou te vle pote anpil bagay, men nou p ap gentan pran tan pou nou pote yo. Nou p ap gentan pran tan pou nou pote yo. N ap jis fè yon ti pase pou nou pale avèk lajenès la k ap sibi yon pakèt bagay nan men gouvènman, nan men gouvènman Ariel la. Ke Ariel ap fè yon pakèt bagay andan peyi a, epi tout moun rete kanpe ap gade. Lajenès leve l pati kite peyi a. E lajenès sa gen rezon. E pwochènman m pral pote yon videyo pou nou. Pou lajenès sa ka pale. Ki rezon ki fè yo pati kite peyi a? E kisa y ap ret tann? Avan n ale pi lwen, ann tande videyo kote chèf gang Kokorat 100 Ras t ap pale. Alò nèg sa yo se yo menm ki chèf andan peyi a. Se yo menm k ap rache, yo k ap kraze, yo k ap brize. Alò pa gen anyen ki ka rete yo fè de bagay ke nou menm pèp ayisyen an nou pa dakò. Ann tande chèf gang Kokorat 100 Ras la, e anvan nou tande chèf gang nan, n ap mande w silvouplè si w ap gade videyo a, pataje videyo a pou nou. Pataje videyo a e bay like. Se sa nou bezwen, èd ou. Paske n ap pote yon mesaj pou ou, ou menm tou fòk ap ede nou avèk mesaj n ap pote a. Ann tande chèf gang Kokorat 100 Ras k ap koute nou. E pa k ap koute nou non, eskize m, k ap pale nou ki sa l ye anndan peyi Dayiti. Ann tande Kokorat 100 Ras. Ay chèf kokorat 100 ras la, wè nan lari a men la. Yeah. Di yo sa, men lari a. Chèf la konn fè. Men lari a. Nèg Pòdepè yo, nèg Womàn yo, nèg Gonayiv yo, kote nèg yo konn ap fè sikilasyon yo, konn ap fè pòs la. Yeah. Konn ap fè kòb avè chofè bis yo, bis Patrik yo, tout bis Pòdepè yo. Jodi a e nou menm k ap fè sikilasyon ladan la a. Jodi a nou leve se chwa nou se ide nou, nou deside nou di jodi a fò nou fè sikilasyon. Hey, chèf la gon machin k ap vini, n ap bloke l pou lisans wi. Yeah. Wè la, n ap pran l pou lisans, pou lisans. E nou k nan lari a yo. Nou tande ki sa l di? Eh? Gen yon machin k ap vini, y ap bloke l pou lisans. Yon pakèt nèg pye atè. Gade sapat nan pye nèg yo. Ariel pran peyi a l remèt nèg sa yo. Peyi a nan men Izo. Peyi a nan men nèg kokorat 100 ras, lanmò 100 jou. Nèg yo ap tiye enspektè. Eh? Ann tande. Ann tande yo. Eskiz mwa. E ann tande nèg kokorat 100 ras. Kokorat 100 ras k ap pale. Sikilasyon. Eskize m, gen mo sal ladan l. Yeah, e nou pran nan men yo jodi a la menn. E nou liye ba yo. Yeah, nou pran pwa nan men yo la menn. Yeah. Jodi a yo bat bò yo. Sa se jeneral wi bòs la, sa se jeneral wi. Nou pran lari a nan men nèg yo la. Yeah. N ap swiv, n ap swiv. Yeah. Ok. M t ap fè nou tande nèg kokorat 100 ras yo. Alò peyi a gen gouvènman wi. Ariel Henry la. Humm Bertho Dorcé la minis jistis eh minis enteryè kisa nèg sa yo ap regle nan peyi a bon alò nou menm chak jou nou paka vin chita nap pale de Ariel nou paka vin fò nou pale de fiti peyi a men ki kote nou pral pale de fiti peyi kisa pase pa gen lajistis humm pa gen lajistis andan peyi a. Petèt nou te kapab di bon, e piske gen lajistis, paske depi yon peyi pa gen lajistis, pa gen peyi. Hum? Pa gen peyi. Alò nou menm, nou reziye nou. Nou pa viv andan peyi a, se vre. Men moun k ap viv andan peyi a, Moun sa yo gen kè. E nou wè jèn yo ki leve kite peyi a. Yo gen rezon. Wi. Paske si yo wè pa gen gouvènman, pa gen anyen k ap regle, yo pa leve kite peyi a, kisa, kisa, kisa yo pral fè? Hum? Kisa nou pral fè? Alò, nou gen yon peyi, nou gen yon peyi nou remèt li bay gang? Hein? Nou gen yon peyi nou remèt li bay gang. Pou gang yo menm pou yo chita, pou yo fè sa yo vle anndan peyi a. M ap fè nou tande kèk ti bagay, men m p ap ka fè nou wè imaj. M ap fè nou tande kèk ti bagay k ap pase ann Ayiti. Silvouplè pataje videyo a, paske gen anpil bagay pou nou. Men gen bagay nou pa ka fè w wè paske bagay sa yo twò vyolan, gen san ladan yo. N ap fè w tande videyo. Ann tande. Ki atè a la, e ki ap tire avè yo la, k ap tire nan moman ke n ap pale a la. Anpil katouch ap tire la, zòn ba Bèlè, e wo Bèlè, e nan moman ke n ap pale a se konsa sitiyasyon an ap evolye nan zòn isit. E jan nou konn toujou di l, e nou menm, e ki nan lakay, nou la pou n ba w jan, bon jan enfòmasyon. E se youn nan rezon ki pèmèt ou wè nou la, nou dekrete lapèmanans pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou. W ap gade l an imaj, an imaj, se konsa sitiyasyon an ap evolye la. Gade l an imaj la, se konsa sitiyasyon an ap evolye la. M ap mande, èske Ayiti nan gè? Hum? Èske Ayiti nan gè? Nou tande tout vwa katouch k ap pase. Hum? M pral fè nou tande, m pral fè nou tande Lanmò 100 jou. Hum? M pral fè nou tande Lanmò 100 jou. Wi, sa enposib. Antouka, e lajenès m p ap ka fè nou tande bagay sa. Lajenès, ann mete men nou ansanm, malgre nou kite peyi a, ann nou fè vwa nou pase atravè de rezo. Ou menm k ap gade videyo a, pataje l silvouplè. N ap salye Kiki. Nou salye Wilner Antoine k ap koute nou depi Chili. E nou salye Roody k ap koute nou tou depi Lafrans. E Fredo Pierre ki pral pataje videyo a pou nou. Nou gen pakèt zanmi ki kenbe la avèk nou. E mesye kenbe la, depi videyo a tonbe, ann pataje videyo a. Se sa m te pote pou nou jodi an. Lòt bagay yo, m pa vle videyo a twò long, m ap pote yo pou nou nan yon lòt videyo. Mwen di nou babay e mèsi paske nou te pèmèt ke m rantre lakay nou. M te pote videyo sa a avèk enfòmasyon sa yo, avèk bagay k ap pase ann Ayiti, kou lòt bò dlo. E mèsi pou gade videyo a e ou pral ba nou yon ti like.